Rete, rete, rete. Ah! Se la, konpè Rafa. Kazèk Rafa. Grandon. Sa k ap fèt, kazèk la? Ebyen, Grandon, nou la, nou. Sa k ap fèt, menm? Ou nan lari a, Grandon? Ah, monchè, nou nan lari a, wi. N ap fè ti mache. Bon. Bon, jan m wè w ap mache tout tranble la, epi w ap fè ti mache, Grandon. Bon, kazèk, nou pa ka chita lakay, non. Nou gen vye zannimo, vye jaden nou. Fò nou chèche wè yo. Bon, kazèk, ou genlè kont mwen, wi. Avantyè gen yon delenkan la m bare nan ti bwa chabon mwen. Misye voltije sou mwen, frape m atè, li bat mwen. Lòt ti nèg la te di l ta pral dèyè w. Mwen m panse w ta gentan vin kontwole nou wi a. A monchè kazèk la ou kont mwen. Men, Grandon, se pa konsa pou pale. Ou konnen mwen se kazèk zòn nan. Konnen m la pou m mennen tout ankèt ki genyen. Ou konprann? Se pa apri m pa apri nouvèl la. Te gen yon ti jennonm vrèman m te kwaze anba. Li te pote m rapò de sa. Ou konnen, mwen se la m ap mennen tout envestigasyon la. Men kote w kanpe la a kazèk la. Mwen m panse w t ap mache chèche nèg yo. Nèg sa yo se delenkan wi. Men, tande Grandon, men nou pa fè m konfyans anndan bouk la? O wi monchè. Enben, ou wè, men granmoun nan la avè m. Ou wè, se kote m kanpe la, se yon patwouy m ap fè la wi. Non, non, Grandon, non, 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 non. Non, non. Grandon, kote m kanpe la, se yon patwouy m ap fè la wi. Se yon patwouy m ap fè la. E yo pa ba w nouvèl tou? Non, m pa pri okenn nouvèl. Èske yo pa di w ke m arete yon ti vakabon de jou? Ou kwè nèg yo t ap ban m pwoblèm nan? Gen youn m arete, gen youn ki nan gadavi la. Gen youn deja transfere, wi. Gen youn transfere, gen youn ki nan gadavi. Oh, gason. Oh, sa k ap fèt patnè m? Ou nan lè a la? Sa w konnen. M atè a menm. Monchè, m kwaze avè w la, m byen kontan m kwaze avè w la. M te bezwen w. Wi, wi. Paske, antanke granmoun, m vle pale bagay sa avè w. W ap bay bon sèvis. W ap bay bon sèvis. Bon, nou, si nou pa vle fè m konfyans anndan bouk la, se nou. Mwen, e jiska mentnan la, m a la rechèch de tout vye bandi, paske m tande gon pakèt bandi Kanaran, bandi Kwadèboukè, Kwadèbosal, m pa konnen kote yo sot. Vin anndan bouk, vin anndan vye bouk la, mwen. Yo tout ateri nan bouk la la, vin fè dezòd. M ap depatcha tout. Monchè, si w pa ban nou solisyon la, kazèk la, men nèg an m yo menm. Fò w pran nèg yo, fò w fè m bat yo. Fò m ba yo kèk bout kout baton nan bouda yo. Non, pa fè sa, Grandon. Konnen lajistis. Lajistis ap fè travay. Lajistis pa ka bay pou bat pou bay vanjans, non. Si pou gen bay pou vanjans, se nou Leta k ap bay vanjans, ou pa ka bay pou ba tèt ou jistis, monchè. Ah, pa fè sa, Se de frè, de frè sa yo. On ti kout wotè sa, on lòt ti piti ankò. Toulede se vòlò. E vre? Yeah, ti piti a. Ou gen enfòmasyon de yo? Benz toujou kwaze ti piti a ap rache patat an wen nan bra. Ah, men Grandon, ou te sipoze vin fè plent lan deja, Grandon. M te di m ta pral kote w, Pè Benz di non. Pè Benz di, fò nou touye nèg yo. Non, pa touye a pa ladan, Grandon. Nou pa bay tèt nou jistis. Non, bòs ma, touye a pa ladan, touye a pa ladan. N ap fè m, nou, n ap fè, n ap vin fè plent. Monchè, ti frè la, la gon derespektan l fè avanyè la, nan zòn nan la. M gentan konn popilasyon p ap pran l nan men. Yo di m misye al anba la nan bra Bòsma la, Bòsma parèt dèyè misye, l ap pale avè l. Ou konnen se yon granmoun li ye. E granmoun nan genlè di l yon bagay ki pa fè l byen. Yo di m misye vide baton sou Bòsma. Se frè m nan fè sa? Wi. Baton ba atè a. Monchè, se moun ki al leve Bòsma mennen ale. Kounye a la mwen menm m pral pouswiv pou nou. Men si w di ben di pou touye nou, lè sa se ou kounye a k pral devan lajistis ki pral anba kòd, paske w ap soti kòm yon kriminèl. Ou konprann? N ap fè plent, kounye a mwen menm, nou vin fè plent, kounye a mwen menm, m al chèche arete l pou nou. Ah, grandon monchè. Eben, kounye a la, dosye yo nan men w. Eben, grandon, e jan w di la. Fò w pran nèg yo wi. Pase gen yonn menm ki te menase m lanmò. Li di Bèbèn fou. Mete Bèbèn nan sikatris. Konsa menm mo a di. Ah, nan sikatris? Nan sal sikatris kote yo mete gade moun fou k ap voye wòch, voye kou. Bèbèn fou. Se sa misye di. Ah, ben, bon, bon. Èske Benbenn ap kouri dèyè yo nan raje ap fouye vye patat? Bòs Ma, tout, ok, tout bagay sa yo, ale m ap jere bagay sa yo, sa vle di la, bon, ou konnen, e m pral fè swivi pou ou, e fè vin kouche yon dosye semèn k ap vini kote m, mwen menm m la pou m mache pran yo pou ou. Ok, grann. Kazèk la pa gen pwoblèm. E kon nou di an. Pòte w byen. Dakò. Ok. Bòs Ma pale pou li ba tèt li jistis pou tchwe moun. Non, nou lajistis nou la pou n sèvi e pwoteje, pou n bay moun ki gen rezon an rezon. Ou pa kapab di pou tchwe moun. Non, lè sa se ou k pral koupab. Mwen nou konnen Kazèk Rafa, e pa nèg ki la ki tolere moun ki lan sitirans. Mwen tout sa k pou anba kòd, m ap mete anba kòd. Epi m fini. Mwen menm pèsonèlman m pa apresye l. Mwen menm pèsonèlman m pa apresye l. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di nan yon sans, e jan bagay la ap fèt la la, ou menm antanke granmoun ou sipoze pale a misye. Jere misye pou misye pa fè sa. Paske popilasyon an p ap pran sa nan men misye. Oh. Rete. Sa e pa ti vagabon te kraze m avantyè. Ti rachèt patat la tap. Sa depi kwaze m, y ap bay papa l rapò, m ap vòlè patat li. Fout misye yon sèl kout baton m touye l. Vòlè ti bwa m yo. Apa m wè gen yon bwa nan men. E Benbenn la, m wè Benbenn chita la. Eben, fò m al konnen sa k pral gen la. Yo man, yo man, nan do ap di papa w m ap vòlè patat, m ap vòlè patat la man, m ap vòlè patat, m ap vòlè patat. Sa gen la? Vòlò patat, vòlò patat pa m nan wi. Li menm te bay nan vòlò patat pa m anba jaden an. Kounye a li wè m chita la, m pa wè si l ap vini anba. Men misye ap bat, misye ap bat, misye ap bat Ben. Ey, ey, w ap tou fè. Misye ap bat Ben, men kazèk la. Misye ap bat Ben. Sa k pase? Ou panse misye ka bat Ben la? Gen yon la misye ka bat Ben. Mesye, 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 tanpri, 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 tanpri. M ta vle pou rezoud pwoblèm sa. Men nan kisa l te ye a granmoun nan, ou pa konnen? Monchè, se yon bwa m tande granmoun nan genyen nan jaden an, epi granmoun nan gen vye patat li, y ap fouye l, granmoun nan genlè parèt dèyè l jwenn li nan jaden an. Granmoun nan ap pale avè l, m pa konn ki menaj granmoun nan dwe fè l. Se bay granmoun nan yon sèl kou granmoun nan sot anba atè, se yon moun k ap pase k pran granmoun nan mennen ale. E granmoun sa a gen yon ti gason, se yon santètyè ti gason sa ye. Ben, ou konn Benz? Konnen se kazèk la k rantre la? Kazèk, kite m pale. Se kazèk la k rantre la? Kite m pale. Ou kanpe la. Ok, zam nan men, ou konnen depi w kouri m ap tire w. Sa k pase la mesye? Di m non. Pale m pale, pale m pale. Li vin pou l ban m yon kout baton la. Pou l touye m la. Dènye fwa l ban m yon kout baton se bagay kouri. Way nan men li, l ap bat Ben. E misye, sa w te gen avè l? Misye se pa nèg ki jwe, si misye te parèt dè ti frè w la ou pa konn kisa k t ap pase. Ou menm degaje w jere sa. Men ou pa konn nan kisa granmoun nan te ye, ou pa konn ki mouvman granmoun nan fè sou li tou, paske nèg la li menm ou konnen jèn gason li entelijan. Si granmoun nan se yon mouvman granmoun nan fè dèyè l pou l pran l, oubyen kèk kou granmoun nan rale, ou konnen li pa t ap janm kite granmoun nan bay kou. Bon. Voye kou sou li. Y ap toujou fè mouvman, se jèn gason nèg la ye plis. E bòs mawon granmoun li ye, ou konn sa m di w la? Bòs ma se yon granmoun, e nèg la yon ti jèn gason li ye, y ap toujou fè mouvman sou bòs mawon, ou deja konn sa. Alò gen dwa pandan y ap fè mouvman, a bòs ma, y ap fè mouvman, e bòs ma ka sot tonbe, men m pa kwè misye ap janm fè risk li lage bòs ma atè. Bon, monchè mwen menm pèsonèlman m pa t prezan, ni m pa ka di w kisa bòs ma te gen avè l. M te bare l nan vòlò patat papa m nan anba. M bare l nan vòlò patat anba, apre sa l te bat papa m avan yè nan jaden an. Ok, e ou jenòm, sa w te ka kise? Se non m k ap site gran frè m ki di e sou 3 zafè a pè ap site non m, e bare m, e Benbenn bare m nan patat, m pa konn anyen. Wi, se vre, se vre. Se vre, w vòlè patat. Ok, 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 ok. Jenòm, ban m bwa, ban m bwa, ban m bwa, ban m bwa, jenòm. M pa fè anyen. Ban m bwa, jenòm. Bon, ou menm ban m bwa. M pral arete w menn, paske yo pote m plent pou ou anpil. Kazèk la. Ou konprann? Li pa gen fanmi. Li pa gen fanmi nan zòn. Sa w panse si nou tchwe l? Si nou tchwe l? Non, pa gen kesyon tchwe. M te deja pale avè w deja. Si nou tchwe l, yo pa konnen. Yon lòt jou m te pale avè w, m te di w, ou te di w pral fè vanjans, m te di w non. Sa pa gen menm konnen yo di m se nan bwa l bòs ma jwenn li non, bwa bòs ma genyen, bòs ma fon menas sou li, li menm li vide granmoun nan atè, vide granmoun nan atè a pa bon, ou konprann? Sa vle di ou menm antanke gran frè l, granmoun, jere misye pou sa pa fèt ankò. Ok? Pa gen pwoblèm, men lè m nenpòt lè m wè li, m ap pale a misye, men fò nou wè bòs ma tou moun ka diskite sa pou nou konprann bagay la ye. Ah bon, ok, anfòm, m pa dòmi. Ok frè. Non, m pral al avè w paske fò w al reponn. E ou menm menm, depoze bwa a jèn. Non, m pa fè anyen non. Li pa fè anyen. Se yonn nan endividi sa yo nou te pale. E misye te touye moun. Jodi an? Se e li misye te lage atè a? Misye te lage atè. Ebyen ok, jèn nonm ann ale. Mesi. M ap toujou renmen w, menm si tè a ta tranble.